Konbyen kòb yon moun touche nan peyi Brezil nan travay? Konbyen salè minimòm nan ye pou ane sa? Se de sa m vin pale avèk ou nan videyo sila. Si w se yon moun ki dekouvri chanèl sa premye fwa, mwen mande w pou like videyo sa, pou abòne ak chanèl sa si w twouve nesesè. Salè minimòm yon peyi se pi piti kòb yo peye yon moun k ap travay san pwofesyon. Se toutafè nòmal, se toutafè klè. Men avèk salè minimòm sa tou, si w ap viv nan yon peyi, se avèk li pou w pran swen tèt ou, tankou pou w lwe kay, pou w manje, pou w fè tout aktivite w yo nèt. E sitou nou menm Ayisyen pou nou ede fanmi nou tou. Si w ap viv nan peyi Brezil kounye a, ou konn reyalite a, ou konn kòman tout bagay yo ye. Salè minimòm pou peyi Brezil kounye a, li se 1320 reais pou ane sa. M kwè ke yon moun ap poze tèt li kesyon, konbyen dola 1320 reais ka bay? Ebyen, 1320 reais l ap ba ou 270 dola ameriken. Li ka gen kèk santim dèyè l. Men yon moun ka met men nan bouch, oh, 270 dola, kisa m pral fè avèk 270 dola? Pa bliye se Brezil m ap pale w. Tout tan salè minimòm yon peyi li ba, se konsa tou e kou de vi a li yon ti jan ba tou. Pa egzanp, pou lwe kay nan peyi Brezil, ou ka jwenn kay apati de 400, sa va depan de kay la tou, de 400 a 500 reais. Deja prèske mwatye nan kòb la gentan ale. Men pou manje, ou ka fè makèt avèk 3, 400 reais tou. Sa va depan konbyen moun k ap viv nan kay la. Si w se yon moun tou k ap viv an fanmi, madanm w ap travay, w ap travay, sa ka ede w plis toujou. Men si se yon moun k ap viv pou kont ou, si w touche 1320 reais, w ap ka manje, w ap ka peye kay, w ap ka fè tout aktivite w yo. Sa ka rive p ap gen ase lajan pou ede fanmi w jan w ta swete ede l la. Pa egzanp, sitou nou menm ki ap viv peyi Brezil, nan peyi Brezil nou ta toujou renmen ede fanmi nou ki ann Ayiti. Si w ap touche salè minimòm nan, sa ka rive li mete w nan difikilte pou ede yo jan w ta bezwen ede yo a. Men pa pou otan se tout kote, tout 27 eta ki touche 1320 reais la. Pa bliye Brezil gen 27 eta. Men, tout eta yo pa peye 1320 reais la. Si w se yon moun k ap viv nan peyi Brezil kounye a, m ap mande w pou kite kòmantè pou di konbyen kòb yo peye nan eta kote w ye a. Men, salè minimòm jeneral pou tout Brezil la se 1320 reais li ye. Se sa yo ta sipoze peye w. Men pa pou otan yon moun k ap viv nan lòt eta, li ka touche 1500, 1400, e jiska 2000 reais menm, menm ke li pa gen pwofesyon. Pa gen pwofesyon, sa vle di ke ou ka antre touche kòb sa, ou ka antre epi w ap touche kòb sa. Men sa pa vle di ke w ap pase tout tan w ap touche 1320 reais, non. Sa ka rive ou antre jodi a, ou kòmanse a zewo, nan yon nivo ki vrèman ba. Aprè sa, ou kòmanse ap aprann, aprann, aprann jiskaske ou eksploze. Se konsa reyalite a ye nan peyi Brezil. Pou kay, mwen di w sa deja, ou ka peye anviwon 400 a 500 reais, sa pral depan de kay la. Pou manje tou, ou ka depanse anviwon 400. Sa se pou mwa m ap pale, pou mwa jeneral. Men si w se yon moun ki gen entènèt, lòt bagay, sa, se yon lòt videyo m ap pale. Men pou salè minimòm nan, l ap pèmèt ou lwe kay, l ap pèmèt ou manje, l ap pèmèt ou achte yon bagay met sou ou, e l ap pèmèt ou siviv nan peyi Brezil. Men l p ap ka ede a tout bezwen w yo. Li p ap ka ede w pou al ede fanmi w ann Ayiti jan w ta renmen ede l la. Sa se yonn nan rezon ki fè ke nou yon ti jan mal Brezil. Men, erezman, se pa tout moun ki nan sitiyasyon sa. Se pa tout moun ki ladan l. Se lè w fenk rive Brezil, w ap touche 1320 reais. Men apati ke w kòmanse met pye w sou tè, ou kòmanse aprann yon bagay, oubyen w kòmanse gen anpil tan nan antrepriz ou a, se si ke y ap ogmante kòb ou pou ou, w ap kòmanse fè plis lajan toujou. Ok? M kwè se sa l ye. Salè minimòm peyi Brezil la pou ane sa se 1320 reais. Ki anviwon bay a 270 dola ameriken. Paske de jou an jou, kòb ameriken ap desann nan peyi Brezil. E si w se yon moun ki te renmen videyo sa, si w se yonn nan moun ki te renmen videyo sa, like li, pataje l, e mete nan kòmantè a ki bagay ke w ta renmen m pale sou li, ki videyo w ta renmen m fè pou ou sou peyi Brezil. Se te yon plezi pou m t avèk ou nan videyo sa, e n ap kwaze touswit pou yon lòt videyo. Jodi a mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou ou. Sa fè yon pakèt tan ke nou pa wè m sou chanèl la. Men jodi a mwen tounen nan objektif pou m ka ede kèk moun. Men kòman mwen vle ede kèk moun? Mwen vle chwazi antre 4 a 5 moun pou m fè yo kado 20 dola le 30 si Dye ve. Sa vle di ke ou gen plis ke 15 jou devan w pou pran videyo sa pou pataje l bay yon zanmi w oubyen yon fanmi w, moun ou vle pataje l bay. W ap mande moun nan pou l abòne, pou li like videyo sa epi pou l kite non w nan kòmantè la. Moun ki gen non l plis repete nan kòmantè la, m ap chwazi l, l ap ekri m sou Instagram e m ap voye kòb la pou li. Si yon moun w ap viv an Ayiti, Repiblik Dominikèn oubyen kèlkeswa kote w ye a, èske 20 dola p ap ede w? Èske 20 dola p ap ka bouche yon twou pou ou? Se si ke wi. Ebyen si w enterese, w ap pran videyo sa, w ap pataje l bay yon zanmi w, yon fanmi w, moun ou vle. W ap fè l abòne, w ap fè l like videyo a. Fòk li voye prèv yo ba ou tou paske lè m fin chwazi moun nan nan kòmantè, lè m fin chwazi moun nan nan kòmantè la, l ap ekri m sou Instagram, fòk li pwouve m ke moun yo abòne vre. Fòk fè moun yo abòne tout bon, fòk yo like videyo a. E w ap fè yo ekri non nan kòmantè la. Moun ki gen non l ekri plis nan kòmantè la oubyen non l plis repete nan kòmantè la, m ap chwazi l, m ap fè l kado 20 dola. Sa ka rive nan lòt mwa ankò, m fè li 30 dola oubyen 40 oubyen 50 dola. Men m garanti w ke m ap peye w vrèman. M ap ba w 20 dola w la, m ka chwazi antre 3 a 4 oubyen jiska 5 moun menm pou m fè sa. E ofiyamezi ke m gen plis, m ap fè li plis, m ap bay plis kòb toujou. Pa egzanp, m ka bay li 50 dola, lòt mwa k ap vini jiska 100 dola menm. E si w enterese, pa bliye fè sa. W ap pran videyo sa, w ap pataje l bay moun ou vle, fè li abòne, fè li like videyo a, e fè l kite non nan kòmantè la. Paske le 30 si Dye ve, ou ka yonn nan moun ki gen 20 dola ke m pral voye pou li. Se te yon plezi pou m t avè w nan videyo sa. N ap wè ankò pou yon lòt videyo.